Bonjou bonjou la team, sa kap fèt bèl bebe m yo, depi w tande vwa sa ou deja konn kiyès li ye, se Melouz Melo ki antre nan kay la pou maten an la ki se 6 avril. Nou menm, se kraze nou vin kraze bank, se wonmpe banka nou vin wonmpe banka, nou met lajan nan pòch wadèvè moun ki bezwen fè lajan. Depi w bezwen fè lajan senpleman, depi w tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne pou ka met, pou ka fè lajan, pou ka kraze ti bank bò lakay ou a plat. Ebyen la team, Pou jodi a la ki se 6 avril la, Melouz Melo vini avèk 6 konminezon w ap jwe avè m pou plis kòb, epi 4 konminezon w kapab kore selon posiblite w, selon mwayen w, selon fon w. Sèl sa m konnen, pòv pa gen fanmi. Sèl sa m konnen, fò pa pè pèdi pou genyen. Fò pa pè pèdi pou genyen. Ebyen la team, degaje w pou jwe pou genyen. Ebyen la team, Mwen vin avèk 4 boul pè pou ou, ou menm ki se fanatik boul pè, e m vin avèk 5 ti maryaj pou ou, ou menm k ap jwe maryaj, ou menm k ap jwe boul pè, ou menm k ap jwe bòlèt, sa pral depan de sa w ka jwe. Sa w ka fè a fè l. Si se maryaj ou ka jwe, jwe maryaj. Si se boul pè ou ka jwe, jwe. Si w ka jwe tout sa m pote yo avè m, jwe yo avè m. Epi la team, 6 boul yo, Ann pase byen rapid, mwen vin avèk 42 pou ou, 31, 72, 61, 03, 41. Ebyen sa se 6 boul ou pral jwe a Melouz Nimelo maten an pou plis lajan, pou plis kòb. Ebyen trè rapid m pral pase nan maryaj yo ansanm avè nou. Ebyen la team nou kapab wè yè la, yè swa mwen pote 0 1 pou ou nan pami 6 boul pou te jwe avè m pou plis kòb la. Mwen pote 57 pou ou nan pami 6 boul pou te jwe avè m pou plis kòb la. Ebyen la team. 57 dirèk, 10 soti. Ebyen la team, gen moun ki entèlijan k ap fè maryaj la. Gen moun ki entèlijan ki pa jwe nan pye. Gen moun ki entèlijan ki jwe sèl maryaj. Ebyen la team, se konsa l te ye. Epi mwen te ban nou 57 pa 42. 57 pa 42, yo ban m 57 23. M ban nou 57 pa 42, yo ban m 57 23. A, malerezman, m pa t gen chans pou m te marye l pou nou, nou menm ki sou chanèl la. Ebyen la team, Se konsa l ye depi w bezwen fè lajan pa neglije ekri madam nan, nan plis 509 43 26 75 17 men kijan l te ye nan vip m, mwen te bay 2 boul la pou yo te jwe pou plis kòb e m te di yo fè maryaj ansanm avè l ebyen se konsa l te ye nan vip madam nan, se te a 5 è 19 nou menm nou te bay boul la ebyen se degaje w pou fè lajan ou menm ki bezwen kòb pa neglije ekri m nan plis 509 43 26 75 17 Pou m wè boul ap gaspiye konsa, yon bagay ki tèlman pa fasil, pou menm pou pa bezwen fè lajan, ou menm ki bezwen fè lajan, ou menm ki gen yon nesesite, ou menm ki gen yon bagay serye pou regle, pa neglije ekri m nan plis 509 43 26 75 17, pandan m Ayiti a la vin fè kòb avèk Melouz Nimelo, vin kraze ti bank Ayiti yo plat ansanm avè m, ou menm ki bezwen fè lajan, ou menm ki gen yon bagay serye pou regle, ekri m nan plis 509 43 26 75 17. Se moun ki konn sa pou yo fè a lajan. Se moun ki gen yon bagay serye pou yo regle. Se pa moun ki bezwen lajan pou jete. Gen moun ki gen lajan se jete yo mache jete l nan dènye peyi a. Ebyen ou menm ki bezwen lajan pou regle yon bagay serye ansanm avè l, ekri m. M vle ede w fè lajan. M vle ede w chanje vi w. Mwen vle ede w posede yon bon bagay nan vi w. Ebyen pa neglije ekri m. Nou menm pa bò isi, nou pa egoyis. Nou p ap fè lajan pou sèl nou menm. Nou p ap fè lajan sèl nou menm. Nou pataje ak tout moun ki vle fè lajan. Ou menm ki bezwen fè lajan, ekri m. Pou vin fè kòb paw la. Plis 509 43 26 75 17. Vin fè lajan, vin wonmpe bank a Melouz Nimelo. Ebyen semèn sa se semèn poum kraze bank. Semèn sa se semèn pam li ye. Se semèn poum pete plafon. Se semèn poum fè lòbèy. Se semèn poum fè vip regle tout sa yo gen pou yo regle semèn sa la. Ebyen mèzamou jodi a se jodi mèkredi. Ebyen ann ale byen byen rapid. Mèkredi cherim yo. Vin nou kraze bank jodi a, demen si Bondye vle vin nou pete plafon ni nan maten ni nan sware, pa neglije ekri madam nan pou vin fè kòb. Ebyen la team men boul wap kore ansanm avèm ki se 78 60 23 62 sa se boul ou pral kore ansanm avèm 78 la mwen potel pou rezon 23 ebyen ou kapab kore si w pa gen mwayen pou kore 4 boul yo avèm Kore sèl 78 la. Ebyen ou menm ki se fanatik boul pè men bagay m vin met nan dada ou. Mwen vin avèk 55 pou ou 2 0 33 66. Sa se 4 bèl boul pè m pote pou ou. Jwe pou genyen wi bèl bebe. Degaje w pou fè lajan. Mwen vin avèk maryaj sa yo pou nou ki se 42 31 55 72 61 03 57 62 60 23. La team, jwe pou nou genyen. La team, degaje w pou fè lòbèy. Mwen menm, kote m ka gen yon dènye grenn boul, m gen yon dènye kontwòl mwen, m gen yon dènye grenn boul mwen, m ap lage l nan vip. Men m pa wè rezon pou m ap plede plede fè videyo, e pa tout moun ki pral gade l. Nou konprann? E pa tout moun ki pral gade l. Ebyen la team, jwe pou genyen jodi a la. Degaje w pou fè lajan. Yè swa m fè nou kado 2 bèl lo. E m te try mete yo ansanm Pou ke si gen moun ki entèlijan, pou yo fè ti maryaj yo, pou yo genyen. Ebyen la team, se konsa l te ye nan VIP m, dirèk dirèk. Si yo di w 2 boul pou jwe pou plis kòb, fè maryaj a 2 boul sa yo. Ebyen la team, se pa boul ou pral jwe pou 25 goud, se pa boul ou pral jwe pou 15 goud, se boul ou pa pè mete 3, 4 mil goud nan li. M toujou di yon moun sa, pa pè pèdi pou genyen. Bon mezanmi, si w pè pèdi, kòman w pral fè genyen? Se mare senti w pou pèdi. Pa panse, bon depi w ap fè yon bagay, pa panse avèk negatif la menm. Toujou panse pozitif. Pozitif, toujou panse. Vin pran 4 konbinezon nan VIP Melouz Nimelo. Depi a 5 è, ou deja gen konbinezon pou al fè lòbèy, pou al kraze bank. Vin pran 4 konbinezon nan VIP Melouz Nimelo, m vle ede w fè kòb. E pa mwen sèl ki pou ap fè lajan nan bòlèt la. Ebyen, m vle ede w fè lajan tou. Ekri m pou vin fè kòb pa w la. Degaje w pou w jwe, pou genyen. Jodi a se jou pa w ki se 6 avril pou jwe, pou genyen. Se te zanmi pa w, fanmi pa w, Melouz Nimelo. N ap wè w ankò nan yon lòt videyo. Tchaw! Bye!